Move nouvèl yo pa sispann sonnen nan zòrèy pèp ayisyen an. Bagay yo ap pran yon lòt anplè nan peyi Dayiti. Gen yonn nan polisye ki te nan operasyon ke lapolis te mennen yè vandredi a nan Vilaj de Dye, ke jodi a li menm li rann dènye souf li. Bonjou, bonswa, se Diagou San Fwontyè ki antre lakay ou. Pa bliye Diagou San Fwontyè nou la pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou, nou la pou n fòme w e enfòme w. Ou menm, w ap sipòte travay la pandan ke w ap kite like la, w ap kite abòne a e w ap pataje l ak yon lòt moun. Rale chèz ou, rale telefòn ou, nou pral ba w bon jan nouvèl nan bon jan ti mamit. Yon lòt kote, sou fwontyè Ayiti ansanm avèk Sendomeng, Lapolis dominiken reyisi arete Lanmò 100 jou ke nou konnen ki se yon bandi. Anndan Vilaj de Dye nan peyi Dayiti, chèf bandi Izo te deside pou pa remèt kò polisye sa yo ki te tonbe nan operasyon yè vandredi a nan Vilaj de Dye. E li menm, li di, daprè sa ke nou aprann, li fè konnen ke li achte sèkèy e li fè antèman. Mezanmi, bagay yo ap pran yon lòt dimansyon nan peyi Dayiti. Sur le plan international, peyi Larisi deja ofri èd li a peyi Dayiti pou yo kapab ede gouvènman ayisyen an konbat ensekirite e retabli la stabilite politik nan peyi Dayiti. Sa li menm li rete an kesyon, nou pa konnen si gouvènman ayisyen an l ap asepte èd sa a, si ke li p ap asepte l. Yon lòt kote, direktè polis nasyonal la, mesye Léon Charles fè yon deklarasyon kote ke li lanse senpati l a fanmi polisye sa yo ki te tonbe nan kad operasyon yè vandredi 12 mas la nan Vilaj de Dye. E li ale pi lwen pou ke l di, operasyon yo p ap kanpe, y ap kontinye. Medam e mesye, n ap swiv de prè e de lwen kòman sitiyasyon y ap evolye e nenpòt enfòmasyon ki tonbe, n ap la pou ke nou enfòme w. Ankò yon fwa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. N ap wè yon lòt fwa pou yon pwochen videyo.